Asosyasyon Travay pou Woulman Entelijans Kolektif Twenk Enpansab te òganize 3 jounen fòmasyon nan site Nisaj Sajè a nan kad pwogram Rankontre a, ki te dewoule 21 avril pou rive 23 avril 2025 lan. Plizyè jèn fanm ak jèn gason te patisipe. Nan sans sa a, kòdonatè Asosyasyon Travay pou Woulman Entelijans Kolektif Philemon Franchise deklare pwogram sa a vini nan lide pou patisipe nan fòmasyon jèn yo. Se yon konsta ke nou fè paske L'Impensable genyen yon aktivite ke l abitye fè ki se Festival L'Impensable au Privé pou demini yo e moun yo rele kokorat debadè yo e lè nou konsyan ke se pa lari an ki pwodui moun yo, se pa lari an ki pwodui fatra, se pa lari an ki pwodui tout sa ke nou wè yo, se sitwayen yo, se moun yo, se konsyans yo, se edikasyon moun yo, nou dwe manyen moun yo dabò e nou atake resous imèn nan ki fè jodi an nou gen elèv lekòl, nou gen inivèsitè, etidyan, pwofesyonèl ki patisipe avèk nou jodi an. Kisa nou kapab atann de tout moun ki patisipe nan kad pwogram sa a? Bon, pwogram Rankontre a li menm, chak moun ki patisipe, nou toujou. Toujou nan kad pwogram Rankontre a, youn nan patisipan yo ankouraje asosyasyon Twenk Lenpansab kontinye patisipe nan fòmasyon jèn yo. Le fèt ke mwen nan espas sa jodi an, e m panse se premyè jou, e pou mwen menm m kapab di ke Lenpansab se fè yon bèl travay, e travay ke Lenpansab ap fè, m kapab di an mwen menm nan vil lan, paske m pa konnen èske yo fè l dans d'autres villes, e m kapab di ke mwen swete ke yo kenbe la, e dotan plis, e pou jodi an, m kapab di oparavan premyè pati lan te byen pase, e pou mwen menm mwen jwenn anpil, anpil, kòman m te kapab di sa, mwen jwenn anpil, kòmsi anpil bagay de sa ke mwen menm an swa mwen pa t konnen. E mwen panse ke se yon bon travay, e m swete ke Lenpansab kenbe la, piga yo lage, e si ke anpil lòt jèn sa yo ki vin patisipe, enben yo ini yo ansanm, enben yo fè menm jan avèk Lenpansab, e m panse ke an swa sa ke nou bezwen an, n ap reyisi avè l. N ap fè remake, Asosyasyon Travay pou Woulman Entelijans Kolektif Twenk Lenpansab devwe pou patisipe nan fòmasyon jenès la. Wadias Similien, Podium Magazine. Pou entèlijans kolektif nou klere. Twenk Lenpansab pou vwa jèn yo. Se nou ki pote lavni pi wo. Ansanm n ap bati revolisyon. Kè cho tèt frèt ak vizyon. Asosyasyon Travay pou Woulman Entèlijans Kolektif. Twenk Lenpansab, nou mennen batay la. Nou se vwa tout jèn yo. Ak kouraj, ak lanmou.